Kounya n ap mennen l nan dil la avè nou pou tout bagay klè menn. Mwen m pa fye l non bòs mwen, m pa fye l non. Oh, kounya e telefòn mwen l ye wi. Kijan telefòn ou ye a? E menm nonm ou an wi. Silans, y ap pale. Alo. Alo. Wi. E tande non menn. Ban m on ti tan menn. M gon mouvman m pral fè la e m ap rele w ankò. Gade, si w wè w kite on jou pase, e 200 mil dola l ap vin ye wi. Pa enkyete w, m ap jere tout bagay. Eben oke. Ya. Sa w genyen ou menm? Epi w ap di w pa vòlè tou? E pa m tande 200 mil, e pa l ap manke w dega bòs mwen? Bòs la, m pa konprann, lè w di gen mouvman w ap jere a, ki mouvman? Ou pa pale kreyòl menm ou menm? Ou pa wè se yon apèl m fè la pou dil la, pou n al jere, pou n pran ni kòb, ni machandiz epi pou m pran pou m al libere madanm mwen. Ou pa tande sa? Kèk souflèt li poko 200 mil dola, m pral gen kòb nan pòch mwen la? Se yon lòt bagay n ap jere a frè m. Yon lòt bagay, ok. E an palan de sa, kot Ti Richa? M pa janm wè misye non. Ban m di w, ou mèt al tcheke misye nan forè a, pase randevou a, lè a gentan deja rive la, se nan mòn nan pikan, nan forè nan pikan. Sa di sou ti tèt mòn nan, se la tout bagay ap fèt. Frè m, pridan wi. Ou menm, ki laj ou gentan nan gang nan? Demwazèl pa manyen m, m pa rekonèt ou pa manyen m. Men si w bezwen m on moun e li pou manyen, ok? Kè m fè m mal pou nou wi. Bon, nonm ou se gang epi kounye a la w ap mande ki laj li. Te kwè sa ou menm ki mete l nan gang nan? Ebyen bòs mwen twòp pale anpil, e sa n ap fè? W ap ban m devan oubyen demwazèl la ap nan mitan nou? Non, ban m di w, tande, ou mèt al tcheke wè si w jwenn Ti Richa. Ebyen dakò, m ap fè sa. Jwenn misye, epi pran randevou a, m ap tann nou anba ren mòn nan. Ebyen dakò, pa gen cho. Ok? Yes. Pridan wi. Veye l wi bòs mwen. Oh! Pa pale, pa pale! Ok, pa gen cho. Bon, sa w gen la? Sa m gen? Hein, sa m gen? E vòlò e lage m pou m al lakay mwen. Lage w pou al lakay ou ki bò? Wi. Ou gen 2 chwa la wi. Ou gen 2 chwa. Ou toujou ap di sa wi. Ou toujou ap di sa. E 2 chwa ou genyen. Ou sa pa tire m ou fini. Ki w ap fè m pase tout mizè sa yo la. Ou ta renmen m tire w? Wi, ou mèt fè sa w fè. Non. M gen misyon pou ou avan. Nou pral fin fè dil la. Petèt w a mouri nan dil la. Wi, priye pou pa pou sòti vivan. Ou menm priye pou sòti vivan tou. Sa vle di bòs la, kòb dil ou nou pral fè a, se li ou pral pran pou libere madanm ou, e nou menm ak kisa n ap sòti? Kouman w fè enbesil konsa? Kòman ak kisa n ap sòti a? Ou pa tande m di w konsa m ap pran ni machandiz ni kòb pou m ka peye kòb la pou m pran madanm mwen? E tande w pa tande? M pa konprann ou. Sa w gen la? Yo gade wè m pral travèse lari avè w, poze mayo. Hey, demwazèl, fè mwen pale w silvouplè. Bonjou. Bonjou. Kijan w ap mache nan zòn sa la? Kiyès ou ye w ap vin di m pa pase nan zòn nan konsa? Bon, ki fè m di w sa, se paske mwen w ap mache nan zòn nan la, se kòmsi yon moun ki fèk vin nan zòn nan. Kisa w ye menm? E poutèt sa w fè m kanpe la? Kazèk zòn nan w ye? Bon, m pa kazèk zòn nan non, men m plis ke kazèk, paske se mwen ki chèf zòn nan, se mwen ki dirije bò isi a. Pou a de po moun do w ap di m ou dirije zòn? An, m a de po bouda? Talè pa w a kiyès w ap pale la? Hey! Gad nan kisa m tonbe mezanmi. Sa k te fè m kite lòt bò a. Madanm, met moun sou w tande, met moun sou w. Sa k te fè m kite lòt bò a m te vin la la mezanmi pou m vin tonbe nan sa m tonbe a la. Ou sonje sa m di w? Ou ka fè plis kòb toujou. Poze w. Èske m di w m gen pwoblèm kòb? Hein? Eben, ban m di w, mwen menm m gen pwoblèm kòb. Èske m pa t di w m t ap ba w kòb? Konbyen kòb ou te ka ban mwen konsa? Non, se dèyè Gmax ou ye. Konbyen kòb ou te ka ban mwen konsa? Valè w vle. Ki valè w, ki valè m vle sa? Bon m pa t bay mari w nonm ou an kòb. E kou moun i konn ap kase nan lari a wi. Paske l gen anbisyon. Epi e nèg sa, e nèg sa w ap defann nan? Sonje sa m di w, tout figi w ap bouche, w ap gen zam nan men w. Li te mèt Gmax bouje, vide l atè. Kisa? E nonm ou? Wi, oh, ou pa konnen se nonm mwen l ye? Ou pa konnen se Gmax se mari m li ye? Sa vle di yo ta mete m kanpe, yo mete l kanpe. Yo ta di w tire, kiyès ou t ap tire? Ou deja tonbe. Ah, m deja tonbe? Gade m non. M deja tonbe? M deja tonbe? Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Oy, pye m fè m mal. Kenbe kite pye w fè w mal non. Oh oh. Fò l fè w mal menm wi pou w wè kijan bagay yo pa dous. Bon w gen bon chans m pa mare tout je w epi pou m kòmanse sabote w a souflèt. Pitit ou, timoun ou m ye? Lè gang ou an konn kidnape moun yo, l konn gen chans pou yo? M pa konn bagay sa yo. Jwe m t ap jwe wi. Jwe w t ap jwe, pran wòch ou a. Pran wòch la! Mesye pran wòch la. E jwe m t ap jwe wi. Fè sa rapid non. Ou wè si w pa ka tire wòch ou a dèyè m pou l pran, m ap fè w manje wòch ou a kounya la. W ap tire l wi, si e pa sa la m ap eklate tèt ou la yon katouch. E jwe m t ap jwe wi, silvouplè pa tire m non. Sa w ap vin di m la e jwe w t ap jwe? Ou pran wòch pou tire sou mwen, w ap vin di m e jwe w t ap jwe? Mezanmi m konnen gen anpil moun ki tap tann deal la paske yo pwomèt nou deal sa gen poul fèt lontan ebyen genlè deal la ap resi fèt toujou rete pozitif pou lè video yo tonbe pou nou kapab konnen kòman tout bagay pase poun pa rate yon epizòd. Sa kap fèt tout moun kòman nou ye byenvini sou chanèl Willy prod la ou menm ki poko abòne a chanèl sa m konseyew fè sa ou pap regrèt paske wap jwenn bagay. Nou la pou n pote analiz pou ou epi depi gen yon zen k tonbe vini nap lage l pou ou. Ok guys, jan nou konnen l lan deja Willy Prod toujou pote yon analiz pou nou depi se yon feyton nou wè kap fè aktyalite anpil moun kapab renmen nou toujou pote yon analiz pou moun ki poko konn feyton an kapab al konnen l al gade l epi pou yo kapab jwenn bagay pou yo retire strès. Ebyen feyton sa m vin pale la se Dandi se pa premye analiz mwen fè sou li Dandi a nap jwenn li sou chanèl Stardens production an depi w mete Stardens production ou Stardens plendeng plendeng wap jwenn feyton sa ki se Dandi ou menm ki poko gade li m konseye w al gade li nan premye epizòd la. Wap jwenn bagay, wap retire strès, wap defoule e wap jwenn leson ladan paske sa yap moutre nou nan feyton sa, se prèske sa kap pase an reyalite an Ayiti nan moman an la. Ebyen la nap gade kòman nèg avèk Stardens yo depi yo gen zam nan men yo nèg yo cho anpil, Stardens ki ba yo zam nan, Stardens pa cho konsa depi nèg yo rive yon kote yo vle fè tout moun konnen yo gen zam nap gade kòman piti sa li kenbe demwazèl la lap fèl konnen ke se li menm ki kontwole zòn kotel ye a. Dil la ki nan wout fèt la nou konnen Stardens te gen poul rankontre avèk Gmax ebyen se sa ki pral fèt la men gon bagay kap pase Gmax pa konnen Stardens kidnape madanm ni epi li mande misye 100 mil dola poul lage fi a el di sil kite yon jou pase anplis se 200 mil dola lap bay. E Gmax ki konnen li gen dil la poul al fè ebyen li dil pral fè dil la li gentan asire tout bann li yo el pral fè dil la e lèl rive lap pran ni kòb ni dil ki pral fèt la sa vle di li nan fasonl prale a la lap touye tout moun ki pral fè dil la ansanm avèl la pou li kapab jwenn kòb pou li libere madanm ni epi pou li peye tout moun kap travay ansanm avèl yo. Rete pozitif pou lòt epizòd kap vini an paske di la nan wout fèt la pa bliye al sou chanèl Stardens Production an pou kapab jwenn rès feyton an. Babay tout moun nap wè nan lòt videyo trè byento.